Depi mwen antre Ozetazini Damerik, mwen jwenn kominote ayisyèn nan ap nwaye nan dlo divizyon. E nou kontinye ap plonje pi fon nan dlo divizyon sa a ki vin tounen yon kansè. Poutan, se yon pwoblèm kote nou tout te dwe fè sa nou kapab pou nou fikse l. Paske si nou pa jere l, pwoblèm sa a, si nou pa geri kansè divizyon sa a, tout sa k ap vin apre nou pral swiv nou menm jan an, e etranje ap toujou jije nou mal. Men nan kèk sektè mwen panse ke pwoblèm nan chita. Biznis, politik, relijyon, transpòtasyon avèk laprès. Kapab gen toujou wi. Alò, se sa yo m panse. Toudabò ann gade sektè biznis lan. Sektè biznis lan li menm se yon sektè tèt chaje. Youn nan nou pa ale nan zafè lòt. Sa rele ipokrit, piske tout biznisman nou kominike youn ak lòt anpil fwa nan lòt kesyon. Ala yon bèl mesaj ke nou ta voye bay kominote nou an, si nou tout met biznis, mèt biznis yo, ta mete tèt ansanm nan kominote sa a. Youn nan pi bon bagay ke nou tout biznisman ka fè, se pa atire kliyan k ap fè tripotay sou lòt biznisman parèy ou. Si w te gen abitid fè lòt moun al fè espyonaj pou ou, oubyen voye fè bagay dwòl pou ou nan lòt biznis, pran yon dispozisyon pou pa fè sa ankò. Ann gade divizyon ki anndan politik. Li ta bon pou nou konnen ke yon lòt moun gen dwa gen yon opinyon ki diferan de nou menm. E nou dwe tou respekte opinyon moun sa a. Si moun sa a ki gen opinyon ki diferan de nou menm nan ap antreprann yon aktivite, diferans ke w genyen ak li a pa ta dwe yon kòz pou pa patisipe nan aktivite moun sa a. Si ou vle, nou kapab ba ou egzanp. Egzanp mwen menm pèsonèl m ka ba ou, m ka bay tèt pa mwen, kote ke andedan ABS, mwen t ap fonksyone avèk yon patnè, yon fanmi ki te genyen yon filozofi diferan a mwen menm. Ebyen, pandan 94 e jiskaske Bondye retire patnè sa sou tè a, ki se Yves Boucher, nou toujou genyen pwoblèm antre nou an politik. Li se repibliken, mwen se demokrat. Li gen vizyon pa l de Ayiti, mwen gen pa m. Men m fonksyone avè l. Men si nou gade mesye demokrat yo ak mesye repibliken yo tou pa bò isit, yo gen pwoblèm antre yo. Lè w gade Prezidan Obama k ap goumen toutan avèk repibliken, men sa pa anpeche pou Prezidan Obama tanzantan l al jwe gòf avèk gwo repibliken yo, fawouch ke li genyen kòm ènmi l o pwennvi politik. Sa pa evite pou Prezidan Obama al jwe baskètbòl avè yo, malgre nan politik yo menm, yo gen diferans antre yo. Donk, kèlkeswa diferans nou genyen ak yon lòt moun, mwen priye nou pou nou fè yon jèfò pou nou korije. Paske fòk nou reyalize ke fòm medyokrite sa yo, li p ap mennen nou yon lòt kote ki pi lwen ke sa. Rete solidè ak yon gwoup pa vle di divizyon pou sa. Kounye a, an nou touche pou n gade divizyon ki anndan relijyon. Ou menm ki ap tande la a, ou pa menm bezwen fè twòp panse, paske divizyon relijyon an se youn nan kote ki koz plis pwoblèm nan kominote ayisyèn nan. Jodi a mwen ap mande ak tout pastè, ak tout prèt, tout otorite relijyez, tout lòt moun ki genyen lòt kalite karyè ke yo fè. Kòm Tele Kreyòl se enklizivite l toujou ap pale, n ap di tout ougan tou, e latriye, pou yo ede kongregasyon yo, oubyen fidèl yo, pou yo kab patisipe nan aktivite sosyal ki kòrèk k ap fèt nan kominote ayisyèn nan. Sispann anvlope fidèl nou yo anba zèsèl nou, pou yo kab jwenn yon ti souf pou yo patisipe nan aktivite kominote yo. Paske anpil nan aktivite k ap fèt yo, se aktivite ki la ki pou ede lafanmi, ki pou ede pitit nou, ki pou ba ledikasyon, se aktivite ki gen rapò ak imigrasyon, se aktivite ki gen rapò avèk finans elatriye. Fò souvan, moun sa yo ta renmen patisipe wi, men paske nou toujou fè yo okipe nan aktivite legliz la oubyen nan lòt aktivite, donk yo pa janm gen opòtinite pou yo patisipe nan anyen. Si nou fè yon anons diran seremoni yo pou tout bèl inisyativ ki kredib k ap fèt nan kominote a, epi nou envite yo pou y ale patisipe, kwè m si l vle, li t ap yon bèl egzanp. Se pa sèlman fòse yo patisipe non. Aktivite ke nou vle yo patisipe, se pa sa ki bon an tou. Si se katolik k ap fè yon aktivite, envite yo al patisipe nan aktivite katolik sa. Konsa, si se pwotestan, pannkotis, nazareyen, batis, Temwen Jewova, elatriye k ap fè yon aktivite, katolik yo dwe al patisipe ladan l tou. Se pou sa, pou nou, alò m vle di ke se pou sa sispann anndan kominote nou an. Se pou sektè kretyen nan kominote a kòmanse pa louvri zye yo pou yo kab deside kisa ki nan avantaj yo ak kisa ki nan dezavantaj yo. Pa gen okenn lwa ki di ke yon sè oubyen yon frè pwotestan pa kapab al asiste yon pyès teyat. Pa gen okenn lwa ki di tou ke yon frè oubyen yon kretyen pa kapab ale nan yon sal sinema ale lè yo kapab. Pa gen okenn lwa tou ki di ke yon frè oubyen yon sè kretyen pa kapab ale tande yon moun k ap pale de finans, yon moun k ap fè yon ekspoze sou ekonomi, yon moun k ap fè yon ekspoze sou lasante elatriye. Pa gen lwa ki di pou yo pa ka ale ladan l. Pwotestan an kapab ale nan aktivite lòt relijyon ap fè, tankou katolik kapab patisipe nan aktivite pwotestan, batis ap fè. Dayè, anpil paran ki nan lòt relijyon, lè yo ap chache yon bèl lekòl pou pitit yo, se pa nan lekòl katolik majorite fwa nou voye timoun nou yo? Alò, poukisa nou pa antann nou? Divizyon relijyon an rive ant legliz ak legliz, ant pastè ak pastè. Nan kominote a, gen legliz ti pastè, gen legliz gwo pastè. Donk, mesye, an nou di ke jan de konpòtman sa a, nou dwe mete yon fen nan yo, de fason pou kominote ayisyèn nan k ap fonksyone tankou tout lòt kominote ap byen fonksyone. Kounye a, an nou gade divizyon ki nan sektè transpòtasyon. Nou menm tou chofè taksi, nou kab ede konfrè nou yo konbat divizyon sa a. Si nou kòmanse pa voye jete tout sòt de tripotay lòt kanmarad vle fè tounen sou do biznis, sou do yon lòt kanmarad. Lè nou reyini nan yon stenn taksi yo, oubyen yon zòn nan èpòt la, pa egzanp, eseye pale koze ki fè sans. Pale de edikasyon. Kouman nou kab devlope yon zòn kote nou soti nan peyi Dayiti? Kijan nou kapab ede yon lòt pwochen elatriye? Voye jete pawòl tout konfrè ki ap preche lahèn, asasinasyon de karaktè, bòykòt biznis, tout sa ki ap fè sabotaj sou bon bagay ki ap fèt anndan kominote a. Si nou kòmanse fè sa, nou kab ede anpil moun diminye fòs divizyon ki nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, divizyon an tou, n ap touche laprès ladan l. Nan yon mo, si laprès ayisyen ki nan Massachusetts la ta fè yon jèfò majistral pou yo mete tèt yo ansanm, mwen garanti nou, nou tout ki ap tande mwen la a, ke pwoblèm divizyon sa a ki ap demantibile kominote ayisyèn nan, m garanti nou ke li kapab korije a 60 pousan. Mwen ap priye tout direktè radyo ak direktè televizyon yo pou yo fè yon chita antre yo, pou yo ede kominote a rezoud pwoblèm divizyon sa a. Ti pil, gwo pil, li lè pou sa fini nan kominote nou an. Istwa yon ti gwoup nan Dorchester se ti zafè pa l, ti gwoup nan Randolph se zafè pa l, Malden, Everett, Somerville, Cambridge elatriye, nou dwe mete yon fen avèk sa. Si Dorchester ap fè yon bagay, se nòmal pou Ayisyen nan zòn Everett, Malden, Cambridge vin patisipe ladan l. Pa egzanp, si Radyo Enèji, Radyo Eko Evanjelik, Radyo Galaksi, Radyo Galri Ayisyèn, Radyo Vwa Lakay, oubyen kèlkeswa radyo a, oubyen yon televizyon, Galaksi, Festival Kreyòl, Kawona, kèlkeswa televizyon an k ap fè yon bagay avèk radyo yo, si y ap òganize yon evènman, se yon responsabilite tout radyo ak televizyon genyen nan kominote a pou yo bay jarèt ak evènman sa a pou li reyisi. Enben, men kèk konsèy. Kanmarad ki ap pouse machin politik nan kominote ayisyen an, yes, we can do better ak yon ti kras volonte. Kamarad ki ap pouse machin relijyon nan kominote ayisyèn nan, yes, we can do better ak yon ti kras volonte. Kamarad ki ap pouse machin biznis nan kominote ayisyen an, yes, we can do better ak yon ti kras volonte. Kamarad ki ap travay nan sektè transpòtasyon, espesyalman mesye taksi yo, yes, we can do better ak yon ti kras volonte. Kamarad ki ap pouse machin kominikasyon ki gen mikwo pou nou kapab eksprime nou, ki vle di kamarad laprès yo, m ap di nou yes, we can do better avèk yon ti kras volonte. E finalman, kominote ayisyèn nan, nou ka fè pi byen ke sa si nou pa kite okenn moun pyetine kwayans nou. E sa ale pou kèlkeswa apatenans politik e relijyez nou. Kan nou kòmanse revòlte kont tout siyal negatif ki antoure nou, nou va kòmanse fè yon ti pa. Kidonk, kominote ayisyèn nan, mwen ap priye nou pou nou voye jete pawòl tout moun ki ap preche lendiferans, pawòl tout moun k ap preche ladivizyon, lahèn, dezinyon, sabotaj avèk malfezans. An nou anbrase pito tout sa ki ap fèt pozitif, jis pou nou pouse pou pi devan, pou byennèt tout sa k ap vini apre nou.